Èske w konn manje epina? Gen de kalite. Ann Ayiti nou konn youn, non syantifik li se Amaranthus. Aletranje gen yon lòt, non syantifik pa l se Spinacia oleracea. Èske w te konnen tou de se medikaman natirèl pou trip ou ak kò w? Ann gade sa ki gen ladan yo ak poukisa yo bon. Tou de epina yo gen fè, kalsyòm, potasyòm, manyezyòm, vitamin A, vitamin C, vitamin K, folat, ki se vitamin B9, yon ti kantite pwoteyin, fib ak antioksidan. Diferans ki genyen ant de epina yo se nan konsantrasyon yo. Sa vle di, kantite eleman mwen sot site la yo, yo pi plis nan epina ayisyen an ke nan epina etranje a. Se epina ayisyen wi, kòman pou l te ye? Yo konbat anemi, yo ede nan kwasans ak reparasyon selil yo, yo ranfòse sistèm defans kò a, yo esansyèl pou devlopman ak ranfòsman zo ak dan yo, yo ede mis yo ak nè yo pou yo byen fonksyone, yo bon pou je, po, tansyon ak sante kè a, yo goumen kont enflamasyon, yo enpòtan pou koagilasyon san an ki ede yon moun lè l blese. Kit se epina ayisyen an, kit se epina etranje a, se yon trezò ki bon pou trip ou ak tout kò w. Men moun k ap pran medikaman pou kenbe san yo likid, moun ki gen pwoblèm ren oubyen ki konn gen pyè nan ren, yo dwe pale ak doktè yo anvan yo manje l. Jan mwen toujou di, pale ak doktè w anvan w chanje fason w manje. Di m nan kòmantè a kiyès nan de epina yo w pi renmen epi ki kote w ap gade m. Swiv mwen pou plis sekrè sou trip ak sou kò w, w ap renmen yo.